ak manman m m ap viv, fòk mwen ta pale avèk manman m avan m ta resevwa w. Ou konn avanyè sa k fè m pa t fout ou yon kalòt? Se paske m te bò kot mari m wi. Mari w? Jan m wè w la w ka gen mari tou? M konnen nouvèl Dachou nou pote pou mwen wi. Ki kote w t ale nan dantis kot kay ti Jezi? Mwen menm ti Jezi si w bezwen byen avè w pa lonmen non de moun konsa. Tankou menm fi sa w pa gen chodyè lakay ou pou lave, ou pa gen kota E ou menm, genlè w pa gen kay pou rete ou menm? Sa se deyò pesonn mete m ou di manman m, manman m jan manman m te mete m deyò a m pa kwè manman m ap pran mwen konsa. Dachou pitit, e gwosè sa vant ou te gentan ye la sèm? Ah, pa vini la pou tout pawòl sa yo pitit. Pale non, m ap tande w. Ooh, m tèlman gen pwoblèm nan moman. Sa w di m la? Dèfwa tèt mwen prèske eklate pitit. Ou te konn se nan lari a m ap dòmi? Hein, depi kilè? Oh, manman m mete m deyò. Hein? Ou konnen jan sitiyasyon yo prezante a, humm, li te di li p ap kenbe m lakay li an. Ou fè m sezi, men li pa t oblije mete w deyò, li te ka pale avè w. Enben, ou konnen. Li ka fè sa sou emosyon wi. Humm, e pa pou sa tou m vini non. M al kay Lori an pitit, ou konnen m pa gen kote pou m dòmi e m gon timoun nan vant mwen, m pa ka rete nan seren avè l. M t al kay Lori an, li te mande m yon ti kote, li di m li pa ka pran m. But li te di m, èske m ka vin kote w la? Ap vini kote w la pou mwen. M pa konnen si w ap ka ban m yon ti kote pou m fè kèk jou. Bon, ou konnen se ak manman m m ap viv, fòk mwen ta pale avèk manman m avan m ta resevwa w wi nan kay la. Mezanmi sè m pa gen kote pou m ale non. Si w pa ban m ti kote a, m pa konn kòman m pral fè non. But sa pa t ap yon pwoblèm si m t ap viv pou kò m pou m te resevwa w nan kay la, ou konprann? Men se ak manman m m ap viv, fò m ta pale avè l anvan. Ooh, e sèl espwa ou se dènye moun m te gen espwa wi sè m, si w pa pran m kòman m ap fè? Enben ok, etandone ke manman m s on bon moun, li soti pou le moman, m ap resevwa w annatandan, lè l vini, m panse l ap dakò kanmenm. Apre sa, mwen menm avèk Lori, nou pral pale ansanm avèk manman w pou l te ka repran w nan kay la ankò. Ah! Bagay manman m nan, m pa kwè manman m ap aksepte m ankò non. Ou gen pou wè l ap chèche w la. Li ka mete w deyò sou emosyon. N ap pale avè l, ou pa bezwen enkyete w, l ap repran w ankò. M p ap tounen kay manman m nan. Si w te wè jan manman m te mete m deyò pitit, ou pa t ap di sa. Li ka fè sa sou emosyon, paske mwen, ou sonje m t ap pale w jiskaske w te di Doub 6 ap mouri nan men m, an menm tan nou fè ti blag tou, men se nan men w li mouri wi chou. Ou wè Doub 6 la e nan men w li mouri, e pa nan men m li mouri. Wouyy, pa fè tèt m fè mal please, m di w m p ap tounen. Enben ok, dakò. Pitit si w wè jan manman m mete m deyò, e pa bagay pou ta wè non. M ap tounen pran w kanmenm, ou pa bezwen enkyete w. Kot malèt ou? Malèt mwen kay Lori, m pa konn si w t ap aksepte m. Lori te fè m kite yo, li di m vin kote w lan toujou pou mwen si w ap pran m. Ebyen ok, nou pa gen pwoblèm non. Kòm m wè ou fatige, mwen pral montre w chanm nan annatandan pou fè ti kouche. Lè manman m vini m ap pale avè w. M grangou wi pitit, m pa konn kòman pitit sa pral fè menm manje. M pa manje. Ou pa bezwen enkyete w, n ap jere sa. M pral montre w chanm nan pou w fè ti kouche, epi m pral fè yon ti manje pou ou. Kisa w santi w ta manje? Ah, pitit, nenpòt sa m jwenn m ap manje, malere pa brital. Ebyen, ok, dakò. Mwen pral montre w chanm nan pou w ka fè ti repoze. Annatandan, m ap prepare yon bagay pou ou. Pa fè efò non, m jwenn di pitit la. Gade ti vant Dachou, sa k ta di sa? Ti vant ou byen bèl. Baby, m ka konprann ou an emosyon. Se sa k fè m pa rete lakay la pou m trete sa ansanm avè w, m mennen w nan pak lan pou ke m pale avè w. Malgre m di w an nou chita, ou pa deside chita. Nan ki chita m te ye ansanm avè w? Konn sa k fè m pa plonje sou grapyay ou an? Ou mèt di legliz mèsi, se paske m pa moun lari. Ban m di w yon pawòl. W ap reyaji konsa, poukisa ou pa eseye poze kesyon pou chèche konnen sa k gen antre mwen menm avè l? Ou wè pou premye rankont sa m pa reyaji. Pwochèn fwa m ta jwenn ou ansanm avèk fi sa, mwen konn sa m ap fè. E w ap tou aprann kiyès ki Krisou a. Kèt mesye. Li gen rezon l wi. Li gen rezon l paske m marye avè l, m pa t sipoze ap nan griyen dan lòt jèn fanm. Men se pa renmen m renmen, m pa renmen avèk manzè. Waw, m pa wè sa m ta fè nan afè sa non. Madanm mwen pa pran koulè menm non. Ok, m pase pa plan A, plan A pa bon. M pral eseye avèk plan B mwen. Laurie, ou konnen poukisa k fè m rele w pou mwen pale avè w la? Ou te voye Dachou lakay lan vrèman vre, mwen resevwa Dachou. Men pou mwen menm, manman m moutre m li pa fache, mwen santi ke manman m fache. E vre, sa l di w? Li pa di m anyen non, men m wè figi l chanje. Se sa k fè mwen rele w pou nou ale lakay manman Dachou pou n te ka pale ansanm avè l pou l repran Dachou ankò. Ya, m konprann. Ebyen, ban m al prepare m la. Ah, ou pa bezwen al prepare w pitit, ou bon konsa, ou byen bèl. Ou pa gen anyen non. Nou ka al pale ansanm avèk manman Dachou konsa. Ebyen ok, pa gen pwoblèm. Ebyen ok, dakò manman. Ou konn avanyè sa k fè m pa t fout ou yon kalòt? Se paske m te bò kot mari m wi. Humm kalòt! Jan m wè w la la a, ou ka bay kalòt tou? Ou tou sanble yon kalòt. Kilè w kite mouda mari m an repo? Mari w! Jan m wè w la w ka gen mari tou? Epi kisa k t ap mouri kite mari pou ou? Ban m di w yon bagay, sa k pwouve w ke Smith se mari w? Sa k pwouve Smith se mari m? Ou bezwen prèv? Ebyen si w bezwen prèv, ann al nan kò. E dezyèmman, gade dwèt mwen. Granmoun! Oh, bon m mande w yon bagay, ou pa gen travay pou fè kay la? Kòman m pa gen travay la? Wi m gentan fin fè travay mwen. Pase m wè chak jou ou la w ap bay kat, e m pa kwè se lè w vin bay kat non. M bay kat menm wi, sa k gen ankò? Sa fè w mal? Ou mache twòp, e nèg ou nan, nèg ou pa veye sou ou. Kòman pou l veye sou mwen? E timoun ki ret avè l m ye, m pa konprann non. E ou m pa konprann. Kot sa pou konprann nan la? Ou tèlman bay kat nèg ou m chak jou, chak jou nan lari. Sa fè w mal? Mwen, m ta gon fanm konsa tonnè kraze m, m t ap jete l. Pou te jete l. Granmoun, fò w byen gade. Gade m byen granmoun. Èske w wè m s on fanm ou t ap ka jere? Ah, pa gon, ou wè mwen menm kote m ye la, pa gon fanm m vle donte m pa ka donte non. Depi m gen lajan tonnè krazèt Jasmine. M mande Bondye mouton pye pistach li kase avè m. Depi nenpòt fanm m vle donte m ka donte l. Ou pa ta di se vre. Granmoun a prete ti lajan w gen. Oh, ban m tou di w sa tou. Lè m te mande w prete kòb la w pa t prete m ni an, ban m di w byen, m te jwenn li e m jwenn plis ke sa, tande. Ah, enben, ou wè, ou wè, mango m te ba w te bon, e lajan mango yo wi ki fè w jwenn kòb ou lekay. Lajan mango? Aprè, kote w t ap jwenn kòb? Konbyen mango w te bay konsa granmoun? Bon, bon gwo chasè mango. E mango fransik wi. Ah! Arivis, apa m wap gade dwèt. Sak nan menw lan pitit? Son bout fè wi li ye. Ou pat konn sa? Bout fè? E ou menm poukisa ou pa gen bout fè nan dwat ou tou? Ou pa vle pèdi kliyan? Kliyan? Pa gen kliyan cheri. M gen mari. E mari m rele Smith. Ki Smith? Smith ou konnen an. Hehe! Pou valè nèg ki genyen, se mari menm ou chwazi pou file? Ou pa wè valè fanm ki mouri nan mari moun? Depi sou wè sa m pap mouri non cheri. Epi map tou fè w konn sa. Ou wè mwen menm wap gade la, mwen menm Megan Justin. Se lè Bondye bay pèmisyon a sa m pa wè yo ma mouri. Sèl sa m konnen pa gen de wa sou latè. Antòp ou pa antòp ou pa mouri nan mari moun. Ay fout! Kò w ap sal. Si w wè sa map pran l e map pran l nèt. Ey! M pa gen tan pou m pale a Ah merde! Chak jou w pa ka rete sou kont moun, fò mwen fon efò tou. Ki men efò m pral fè a? Eh eh ou chita la w ap fè pye blanch kay meyèz anba, ou sonje ou te prete, m te mande w prete 3000 dola? Yè l pase kote w la w ba l 5000 dola. Tout 5000 dola l ban mwen. Kiyès ki montre w meyèz? Ah w ap konn jòj, chak li vini la, ou kouri w ap mache di tout moun nan bouk la se fanm ou. Epi manti, menm pwent jip li w pa ko wè. Kòman w fè konnen? Paske m konnen. Ou konn konbyen fwa m manyen l? E men a se fanm ou, men kòman w fè konnen? Men a se fanm ou. Men w ap mache di tout moun nan bouk la e fanm ou. Ki prete w lajan yo? Yes. Enben si Meyaz prete w lajan, toujou mwen k prete w wi. Se pa ou k prete m. Bon e mwen k bay Meyaz lajan. Yeah, pye blanch w ap fè dèyè l. Ah ou konn Meyaz? Wi m konnen. Mezanmi Jasmine konn Meyaz wi. Wi m konnen l. Wè chak m bezwen kòb nan men w, m vin mande w prete w di w pa gen, m al jwenn li epi l vin pran nan men w. Sa k montre w Meyaz, m renmen l anpil wi. Ou renmen l anpil? Tonnè krazèt, son fanm nan rete dous. Enben ou konn sa k rive, sik ap pran w, tansyon ap pran w paske gade, gade kanta rele woulèt jipon l lan se nan men jenn gason lòt bò a w ap wè y ap pase. Bon, bon m konn mennaj li. Wè lè w tande m bò kot Meyaz, se yon sèl chante m chante m di. Dous pou dous bebe, dous pou dous cheri. Wè Meyaz se fanm dous mwen, se fanm pasyon m li ye. Kòman w fè konn mennaj? Ban m rete kè w, ban m rete kè w, ban m moutre w mennaj li. Di m moutre m mennaj li. Wè, men mennaj li. Wè ti patnè sa? Mennaj li. Ah, djòlè w ap fè, djòlè. Ban m moutre w yo de ansanm. Ban m moutre w yo de ansanm. Men yo de ansanm. Men, yo t al nan plaj, yo t al nan lanmè. Men, men. M konnen, m konnen. Se fanm sa ki fanm ou an, men. M konnen di m konsa, nèg sa se pitit al. Pitit li, enben, ya e paske l rele l papi, l rele l pitit gason, men tou nòmal. Tonnè krazèt, yo toujou di fanm tèlman kòken yo, kòken yo, kòken ankò. Men manzè di m nèg sa e pitit al wi. Pitit li, enben, e pitit li menm li ye wi. E pitit li, li e bay l ap ba l tete. Mwen m te mande w prete kòb la, si w te prete m li m t ap remèt ou l. Men w chita la w ap bay yon fanm kòb ki p ap menm regle anyen pou ou. Hee sa mèsi. Epi epi salopri a di m konsa se son tonton li gen ki malad wi. Tonton l ki malad? Enben kay mwen m ta pral peye. Se pa mwen prete m prete non. Ba li m ba li wi. M konnen e ba li w ba li l. M konnen w ba li l. Lè m al di l m pa ka peye kay la, l di m l ap fè m jwenn li. M vin mande w prete, w di m non. E pa premye fwa l pran kòb nan men w non pou l prete m. Ok, m konn sa m ap fè pou li, m konn kot m ap pran l. Nan ki bò w ap pran l? Ok, bon m di w m konn kot m ap pran l, m pa konn kot m ap pran l. Ok. Ok, tonnè krazèt. Ki mirak jodi a m wè w chanje? Jan w te gen lantrè, m wè w pa gen lantrè konsa ankò non. Non, pase, jan m te vini an, m te mal vini. M te mal pale avè w. Ah, ou konsyan? M vin mande w ekskiz. Ah, ok. Yeah, m vin mande w ekskiz pase m pa te pale avè w. Genlè lajan kay la te fè w gen ray. Wi, pase mwa te rive sou mwen, m vin mande w prete yon kòb, w ap fè grimas, w ap fè maskara. Jiskaprezan, piga w di m grimas, se mo sa yo, m pa vle mo sal sa yo. Bon, granmoun, se yon grimas ou ye, w ap vin gade w di grimas. Lèd, lèd. Mwen k lèd la? Wi, granmoun. Ou pase la. Nou pase devan nou pase devan nou pa wè non man kòman ou ye? Oh, kòman nou ye medam? Nou la wi. Sa fè lontan ke m pa wè nou. Wi, nou te nan zòn nan nou pase wè w. Oh, m kontan sa, m apresye sa wi. Ou bèl wi man. Mèsi, ou konnen, ou konnen, ou konnen. Nou la, nou la, nou la. Ok, kòman Dachou ye? Oh pitit, gen lontan wi, Dachou sa, e pa ti pwoblèm Dachou sa se pwoblèm mwen. Al pran chèz nou, vini pou nou chita, vin chita. Al pran chèz pou nou chita nou pale. Ok man. Ou konn m pa ka kanpe non, m ta al pran chèz la wi, men ou konnen m te fè yon operasyon la nan jenou, li poko fin bon, se anpil difikilte. N al pran chèz, ale lòt bò a la, n ap jwenn chèz. Ebyen ok dakò man, nou pral Ok. Manmi, manmi bèl. Mèsi, mèsi. Nou menm tou. Mezanmi gad pitit fi m yo. Gen lontan m pa wè nou wi. Kòman lekòl la ye? Tout bagay byen? Nou la, n ap fè efò man. Wi, nou la, nou. Kòman Dachou ye man? Dachou, pitit, it's a long story. What happened? M gen lontan la m pa wè Dachou. Kòman? M panse se nouvèl Dachou n ap pote ban mwen. Pase Dachou se zanmi nou, kote l nou pa wè l? Se yon jou pandan mwen nan yon machin wi, mwen te wè Dachou t ap mache a pye. Men ki kote? Nan zòn bò lakay la wi mwen te wè l. Depi kilè? Depi avan yè, sa gen bon detwa jou. Kòman w wè l menm? M wè vant li gwo, m sezi tou. Ou pa konn anyen? Non, m pa konn anyen non. Kiyès ki responsab? Bon se zanmi nou l ye medam. Nou pa konn anyen? Non. Nou pa vle ban m verite? Non e pa verite. E pa verite men si l pa rele nou pou l di nou sa bon kòman n ap fè konnen? Sèlman sa k rive Dachou a, m pa vle l rive nou non. Non li p ap rive nou non man, ou pa bezwen enkyete w pou nou. men nou pa goumen. Men nou pa ka fè m rankontre a Dachou? Man, m p ap ba w manti, m pa ka kenbe bagay la ankò. Dachou se lakay la li ye. Se sa k fè mwen menm. Se te bon zanmi nou. Mwen menm mwen te resevwa l lakay mwen, etandone ke Lori pa t ka resevwa l, mwen te resevwa l lakay mwen. Kounye a la mwen vini la pou mwen di w sa, pou nou te ka pale avè w. Dachou lakay ou? Wi, mwen menm ki te resevwa l lè w te mete l deyò a. Kòman nou wè l? Mwen vant li gwo ou konnen, se ansent li ansent. But li anfòm manman. Li anfòm, ou pa bezwen enkyete w. Mwen ede l, mwen jere l. Mèsi Jezi, mèsi Jezi, mèsi Jezi. M tèlman kontan, m pa konn sa m ta di nou. O mèsi Jezi. Mèsi Jezi. Kòman m ap fè jwenn li? M pa ka, m pa kwè m ka kite ka a nan men nou. Mesye, lakay la tounen yon dife pou mwen. Tèlman madanm mwen pale. Kounya m oblije ap konte tout pak ki genyen. M bay rezon. Malgre sa, li pa aksepte tande m. M pa wè kisa pou m fè la. Parlant du loup, voilà sa longue queue. Oh. Cheri, kòman w ye? Ou tout kote, Maggie. Poukisa w di sa? M oblije mande w si w tout kote. Okontrè, se dèyè w m ye, chèche m ap chèche w. Dèyè m ou ye? Yeah. Sa w ye, yon GPS ou ye, Maggie? Oh, okontrè, m gon GPS sou ou. Ou gen GPS sou mwen. E m pa kwè ke jan m strese la ou vin ogmante strès non, ou vin ogmante strès mwen non, Maggie. Apa m wè w chita la epi w ap pale pou kò w, sa w genyen? Poukisa w strese konsa a? Kiyès ki mete w nan eta sa a? M panse w konn sa k fè m strese konsa deja. Sa k pase? M pa konnen non. Maggie, ou pa bezwen ap pran pòz w ap touche m dayè, ou konn sa k fè m strese deja. Oh, w ap retire ti pousyè pou ou. M pa gen pousyè sou mwen, nan machin mwen m te ye. Kote m jwenn pousyè? Amerika ki gen pousyè a? E kisa k fè w strese konsa menm? Pale avè m. Maggie ban m di w, ou konn sa trè byen. E ou konn sa k fè m strese a deja. Dayè, depi menm kote reyaksyon ou menm avèk madanm mwen, lè madanm mwen te vin kwaze nou an, madanm mwen chanje avè m. E si ou pa t konn sa, jodi a fè m 5 jou depi m manje. Ou pa grangou bebe vin m al mennen w manje non sa w panse? Non mèsi, m pa bezwen sa. An pasan, m te bezwen w wi. E kisa w gen pou di m ankò? M te byen bezwen w. Tande Smith. E ti kokorat sa w pran met anfas mwen an? Kiyès ki kokorat la, Megi? Se pa menm nèg w marye avè l la? Non Megi. Atansyon Megi. Sa ka rive, madanm mwen fache avè m. Men pa trete madanm mwen de kokorat Megi. Atò kounye a la a, nan tout medam yo, kòmsi se sa menm ou chwazi w marye? Megi, pa trete madanm mwen sa. Poukisa nou menm fanm se konsa nou ye? Lè nou pa nan yon plas, nou toujou wè moun nan ki nan plas la li pa bon. Men poukisa tout tan sa m te fè zanmi ansanm avè w, poukisa w pa t janm yon jou pou te gen kran, pou te gen brens, pou te di Smith m renmen w? Kòmsi w pa t gen gou tou ou menm? M pa t gen gou? Poukisa nou menm tou? Etanke fanm ayisyèn, lè yon nèg zanmi nou, imedyatman nèg sa ta ofri nou lanmou l pou nou, nou tou lèdmi avè l. Genlè w t sanble w te byen pè. M te byen pè. Dayè, m pa t vle pou e pou te tounen yon èdmi pou mwen. Men se pa paske w pa t renmen m. Yen! Kòman m fè pa t renmen w nan? Megi, fè respè w tande. Bay bay ti madanm mwen ap vin la pou al kreye pwoblèm. Stop non. Ou pran pòz kòmsi w ap fè ti kapris tout tan. Fò w stop a bagay sa. Kòman stop la Megi? Madanm m wè l vin parèt la la. Sa k pou di w? E èske m te janm konnen. Kòmsi w bliye tout ti moman, tout ti sòti n konn fè yo. Megi, èske m te janm konnen si madanm mwen te ka pèse sou mwen nan pak la? M tranble tankou fèy bwa, Megi, ou pa sèlman m t ap gade w. E menm si l pèse sou ou sa k genyen? Ew. M pa. Megi. Enben Smith, m di w sa wi. Se madanm mwen li ye. M pap ka al fè, m pap ka al fè zen avè l non. M di w sa trè byen. Se swa l mwen menm oubyen m fè tire w. E w konnen m kapab. Megi, ou konn sa k pase? Smith, avan w di tout sa w gen pou di, se swa l mwen menm oubyen m fè fizye w. Ou tèlman lèd, tout moun bouk la konnen w kòm nèg ki pi lèd. Mwen menm ki lèd la? Wi. Al konpare m avèk nèg w la pou wè non. Ou janm gade tèt ou nan glas? Si m lèd vre, pran nèg w la, m ap fè yon foto, m ap fè yon foto, l ap fè yon foto, n ap mete yo ansanm pou nou mete yo sou Facebook. Lè nou fin mete yo sou Facebook pou nou wè ki foto k ap gen lak ladan. Granmoun, ou sonje konkou ti pitit vwazen an t ale dènyèman, li te pran yon foto l al nan konkou. Kounye a yo te gen yon lòt timoun ki t ale avèk yon makak. Lè yo mete foto w avè makak la kanpe menm kote, se foto w la ki te gen paske w te pi lèd ke yon makak. Ah, sa vle di mwen tèlman lèd m tounen makak, Jasmine? Non, ou pa tèlman lèd ou tounen makak non. Ou pi lèd ke makak. Ah, ah, m konnen. Tout sa w ap di la, tout vendik sa yo, vendik lajan ki nan tèt ou toujou. Si m te prete w lajan, an verite, m t ap pi bo gason nan mond lan. Non, granmoun. Antoulèka, granmoun, m pa t vin la pou tout pawòl anpil sa yo. M vini la pou m te vin fè w eskiz. Paske dènyèman lè m te vini an, m konsyan m te pale avè w twò lèd. Men w frekan, se sa k fè m te pale avè w konsa, granmoun. Ou frekan anpil. Ou genlè gen nan bòlèt yè swa. Non, m pa gen nan bòlèt. M wè kè w kontan. Depi m wè jodi a Jasmine vin mande m eskiz, pou w di se paske yon plon vin pran m. Ou konnen fò m te vin mande w eskiz, granmoun. E sa k fè m vini la. Ok, enben m kontan ou chanje. Men fò w kite frekan wi, granmoun. M pa frekan. Ou frekan. M frekan e lè yo djige dèyè lyon an. Aprè m pa frekan. Antoulèka, granmoun, m konnen granmoun tankou w, nou menm vye granmoun bouch kabrit sa yo, lè nou bay yon moun madichon, nou fin avè l. Bon, kounye a si m ta ba w madichon, m pa t ba w li deja? Mwen pa, ou, oh, granmoun, ban m ba w. M konnen w se granmoun bouk la, w k renmen zen pase tout moun. Kòman gen zen? Gen zen. Enben ban m zen nan. Tan granmoun sa zenyèz, gad figi l. Ou pa ka di m zenyèz. Ou zenyèz vre, gad figi l. M pa fanm. Poze son, ou pi mal kon fanm. M pa fanm, si w ap di m ba, si w ap ban m zen, ban m zen. Men a pa vle di m zenyèz pou sa. Ou zenyèz anpil, gade l, poze son. Ou mèt ban m zen, ban m zen. Li poko tande l gentan. Ok, ou mèt ban m zen. Zenyèz. Si w ap fè m kado yon zen, ban mwen. Gad figi l. Anyways, ban m di w, e pitit dam nan k ret lòt bò a, e pitit, e kòman fi sa rele menm? M kwè Rose, ti. Rose, ya, pitit Rose. Dezyèm nan, sa k toujou, ey, li pa gen pozisyon ak kò l, frekan pase sa w pa konnen. Sa l gen? Li gwòs yo pa konn papa l. Je pa di le do de ma E pa w kontan granmoun? E pa Dash? M kwè e konsa l rele, Dash menm. Kòman m fè pa kontan? Li gon dash tou. M te wè l, m al mande yon vye konekte, yon vye foubi te ban mwen. Granmoun! Li ka pitit pitit ou wi. Li ka pitit pitit. Ou genlè konnen m gen jaden kote yo donnen fanm. An si li te ban m yon vye konekte m pa t ap pran l. Granmoun li te ka pitit pitit ou. Gad yon vye granmoun. E sa k fè mwen menm avè w nou pa ka zanmi. Li te ka pitit an m. Sa k di li te ka pitit an m? Ou konn ki laj al? Oh, granmoun tout menm, gon pakèt vye dan nan. Granmoun sanble w pa janm al nan dantis. Tout dan nan dyòl ou kanni. Sa w al fè nan dantis? Gade tout dan l pouri. Depi w frekan. Konnya m ta gen yon bon lajan e nan dantis m ta ale. Gade eta l. Ou pa tande sa yon doktè fè de moun avan yè? Sa l fè yo? Li rache 4 dan nan dan moun yo epi a kisa w konnen a yon pens koupant wi. Ki kote w t ale nan dantis kot kay Ti Jezi? Mwen menm Ti Jezi si w bezwen byen avè w pa lonmen non de moun konsa. Ti Jezi yon bon dantis li ye wi. Ti Jezi ki bon dantis la? Wi yon bon dantis li ye. Tout moun konnen Ti Jezi ap fè lajan manje. Men Ti Jezi poko doktè pou mwen. Li poko doktè pou ou. E pa paske l pa doktè pou ou a ki fè w kite tout dan nan bouch ou kanni nan eta sa. Dan m pa kanni. Wi granmoun. Meni, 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 men sa la. Granmoun dan w sipoze blan men pa w la jòn abriko. Poko, bon, Jasmine. Sa k genyen? Èske e pa talè a ou di ou kite lòt an? Bon ou frekan granmoun fò m te klase w. W ap mete klou sou abse? Mwen m p ap mete klou sou abse non fò m fè w konnen paske on jenn timoun ki laj ti pitit la 18 19 an, granmoun 78 an tankou w pou di. Jan mwen ye la li pa sanble moun ki gen 18 an. An Dash Dash gwòs an li pa konn papa l. Non li pa konn papa l. Tifi sa te frekan twòp m te wè sa boule. Bon pou tèt sa w di a m pa t bezwen w ba non. M pral fè tankou m pral fè chèlbè petèt la wè m. Yo pa konn papa l. Li nan kache, li nan kache. Men malgre sa m te konn bay ti lajan m wi. Of course, e sa sèlman w ap fè. E m bay lajan m, bon m te anvi pou l ban m yon vye konekte. An ben, granmoun nan jwèt konsa konbyen kòb ou manje? Kòman? Konbyen kòb ou manje? Monchè, bay sa sèl mèyaz m te ka di non, ou pa fò non. Wouyy! Kòman m ap fè jwenn li? Mwen menm avèk Laurie, se nan yon repetisyon nou prale. Menm si nou ta voye adrès lan pou ou, l ap difisil pou w jwenn kay la. Nan, n ap pran randevou nan semèn nan, epi n ap vin chèche w pou w ka al pran Dachou lakay la. Ou kwè sa w di a? Wi, li lakay la, mwen menm ki te resevwa l. Mèsi Jezi. Dachou la. Dachou vivan. Malgre m met Dachou deyò, fò m ta ba l leson sa. Twò alèz a Dachou pou sa Dachou fè la ki brize kè m. Men lespri m t on jan boulvèse e m t ap priye Bondye pou kenbe l. Timoun, Dachou la? Kilè n ap vin chèche m nan? N ap vin chèche w demen si Dye vle pou te ka al pran Dachou lakay la. M pa ka ret tann ankò non. Oh, mèsi anpil wi. Ou te sipòte l lakay ou. Mèsi anpil wi. M pa ka ret tann kilè pou demen si Dye ve sa rive pou vin chèche m pou m al chèche Dachou. M kontan anpil wi, se Bondye ka remèt nou sa nou fè a. Mèsi ma. E zanmi mwen li te ye, m pa t ka kite l nan lari a. M apresye sa. Mèsi anpil. Dakò ma. Mèsi anpil. Antouka manmi nou pap rete non konnen nou pral nan repetisyon jodi a nou te just pase pou nou fè w konn sa. Wi ma nou pral ale. M kontan anpil, m pa konn kòman pou m remèsye nou pitit fi m yo. Dakò ma. Bondye ka peye nou, se pa ti kontan m kontan non. Ok ma. Oh, m ap tann nou. Fòk nou ale nan repetisyon an. Wi. Men m apresye sa, m kontan anpil wi. M ap byen dòmi aswè a. Mèsi Jezi, mèsi Jezi. M pap fin di Bondye m nan mèsi. Timoun, Bondye beni nou. Ou menm tou man. Nou te kontan wè w man. Ou byen bèl. Mèsi, mèsi, mèsi. Ou konnen, avèk Jezi. Ok man. Ou mèt chita wi. Ok cheri m yo, ok. M pa ka ret tann non. M ap tann nou wi, m ap tann nou wi. Ok. Ok, n ap vini. Ok, dakò man, yon lòt fwa. Ke Bondye pwoteje nou. Dakò, demen si Dye vle. Drive safe. Ebyen ok man, nou met chèz la la pou ou. Ok cheri, ok, m te kontan wè nou. Mèsi anpil. Mezanmi gade yon kontantman timoun yo pote pou mwen. Se pa ti kontan m kontan non. Oh oh, Dachou la, mesye timoun legliz sa yo wè. Lè w tande sa, gen timoun ki kretyèn, gen timoun ki konprann wi. Medam yo asepte, mwen menm m konn pitit mwen an, m pa konn ki kote l ye non. Malgre bagay la te nan kè m, l ap dechire m, men fò m ta ba Dachou leson sa. Mèsi Bondye se medam legliz sa yo ki pran Dachou lakay li. Wou Jezi! M pa konnen m pa ka ret tann jou sa pou m al chèche Dachou. M tèlman kontan! Bondye beni timoun yo pou mwen. Wou! M kouri m antre anndan. Oh my God! So happy! Mèsi Jezi! Epi, m di w ranje kò w pou nou fon ti chita, m w ap fè makak. Ranje men w, ranje men w, ranje men w. Mete pye m. Megi, ban m di w yon pawòl. Megi, ban m di w yon pawòl. M wè w leve pou kraze fwaye m tout bon, Megi. Ah, stop non. Kòman stop kisa? Ti van k ap pase la w ap fè eskandal. Ti van, Megi, ban m di w yon pawòl, silvouplè, manman. Megi. Sa w gen la? Retire pye w non, Megi. Ah, poukisa w ap fè tout bagay sa yo? Megi, ban m di w yon pawòl. Poko. Alè, ban m fon ti pale avè w. An pasan, tande non, fò w ta fè yon jan pou w retire rad ki nan klozèt ou. Men nou sanwont! Bon, ban m di w yon pawòl. Gad je yo! Kòman fè nou sanwont konsa? Bon, ban m poze w yon kesyon. Bon, Smith, e pa lakay la m te kite w? Ki moun w ap trete de sanwont la, madanm? Ou menm nan ou sanwont, ou tounen nan mouda Smith ankò? Ou di w pa gen mari, ou pa wè kòman m chita m ap rilaks a mari m, ou vin deranje moun la. Mari w! M te pale avè w wi. Tande, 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 tande. Tande sa m pral tande nan men w la. Ou serye Smith? Talè, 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 talè. Oh. E ou madanm? Talè, talè. Hey kisa? Sa w gen la? Talè kisa? Sa k ap pran w la? Talè, talè, talè. Talè kisa? Talè. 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 Depi kilè ou pale avè m? Kòman depi kilè m pale avè w la Smith? Mwen k pou te chache w pale, ou pa t konnen pou te chache m pale tou? Tande, tande, tande. Ou menm fin fè m yon bagay mwen k pou te chache w pale. Pa fè m tenten sa Smith. Tande, tande. Mwen anndan kay la ansanm avè w. Epi se la l ap vin regle bagay nou an. Tande, tale, tale, Megi. Talè kisa? Tankou menm fi sa, ou pa gen chodyè lakay ou pou lave, ou pa gen kote E ou menm, genlè w pa gen kay pou rete ou menm. Mwen se nan mouda Smith ou. Non, non, non. Wi cheri m gen kote pou m rete. Franchman ou pa gen kote pou rete. Kiyès ki gen kote pou rete a? Ou menm ki pa gen kote pou rete. Ou menm ki pa gen kote pou rete. E ou avèk fi sa? E ou a fi sa? Ban m di w yon pawòl. Sa k gen? Lese mo nan figi m Smith. Megi! Ou konn sa m beze deja? Kiyès ki nan pòt la? Ah ouvè pòt la sèm. Eben antre non, pòt la ouvè wi manman. Wè fi sa vin kote m la pwoblèm wi. Pitit, sa k gen la? Kòman w ye la manman? Dat m pa wè w. Ou konnen nou la. Sa k gen la pitit? Nou la wi sèm. Kòman Dachou ye? Li pa twò pi mal non, li nan chanm nan li fon ti kouche. Oh, sa posib si m ta tou rele l pale avè l, ou konnen manman te di pou nou mennen l pou li, so sa posib. Ya, m panse nou ka rele l pou nou pale avè l wi. Paske m te di l sa tou, m te di l m ap pale, mwen menm avè l n ap pale ansanm avèk manman l, li te gentan di m konsa li p ap tounen lakay manman l ankò pou fason manman l mete l deyò a, men m te di mwen menm avè w nou pral pale avè l. Rele Dachou pou nou pale avè l. Dachou! Twal pitit la mwen pitit. Dachou! Wi! Bon, pitit la bèl, wi. Wi. Gad gwosè. Oh! Bebe ap grandi. Wi, li byen bèl, wi, manman. Anfòm, cheri. Gade. Bon, fòk men non la. Mèsi. Wi, wi, Kòman w ye? Hein? M la. Ou manje? Wi, m manje, wi, nou fè manje. Oh, ok. M pa kite l fè anyen non. Nou la, n ap goumen, ou konnen. Sa w konnen, Dachou? Nou te ale lakay manman w, nou te wè l te vrèman enkyè, li t ap chèche w. Ou konnen manman w t ap chèche w? Li t ap chèche m? Ya, li t ap chèche w. Kounye a, nou pale ansanm avè l. Mwen te di l se lakay la ou ye. Li vrèman kontan pou tounen lakay li a ankò. Nou si sa n ap di a? Wi! Ou kwè se vle ou vle a pou m al tounen nan lari yo pa vle? Non! Li kontan anpil wi pou l resevwa Dachou. Demen si Dye vle, mwen pare. Manman m te mete m deyò a, m pa kwè. Piga se deyò bezwen mete m ou di manman m, manman m jan manman m te mete m deyò a, m pa kwè manman m ap ban m konsa. L ap pran w, sa w ap di konsa? E manman, manman ret manman, wi. Sou wè jan l kontan lè m di w se lakay la w ye, li kontan. Manman te mèt fè nenpòt bagay, manman a pitit rete manman. Wi. Sa w ap di konsa? Pitit demen si Dye vle prepare w tande pou n al kay manman w. Prepare w demen si Dye vle n ap mennen w lakay manman w. Madanm nan ap byen pou sou wè jan madanm nan kontan wi. Sou wè jan l kontan Dachou, li t ap chèche w wi Dachou. Pitit, fò n ale. N ap mennen w ale demen si Dye vle. Ya, prepare w. Kòm nou di, m ap prepare m. Ya, pou nou ale. L ap resevwa w ankò, l ap kontan wè pitit fi l la. Pase jan m wè manmi te kontan sa. Wi, pou l resevwa w. Pitit, fò n ale. Nou kwè se pa bat li voye. Li p ap bat ou, Dachou. Li p ap fè w anyen, ou pa bezwen enkyete w. Pa pran pwoblèm. Li pa, ou pa bezwen enkyete w. Dachou, m di w pa bezwen enkyete w, mwen m ap ede w nou pale, nou eksplike tout bagay sou. Manmi genlè dèyè a wi, ou kwè? M pa kwè l dèyè a non, paske m te gen randevou Oh men manmi. Hey mom! Oh my God! Ou pa bezwen wont Dachou, tout bagay ok. Ma chérie, mwen. Tout bagay ok manman. Ou pa bezwen wont Dachou, nou gentan pale ak manmi. Dachou chérie. Mezanmi, Dachou pitit, men kote w te ye tout tan an? Men pitit ou nan lakay ou. Depi menm lè w te soti an te ka rive w? Bon, m nan lari a. Te nan lari? Mwen pandan konbyen tan? M te fè yon ti tan wi. Dachou, ou pa sonje chanm ou? kòman manman w te ye avè w, sa pa fè w pa, mezanmi Dachou, mèsi wi Jezi, mèsi wi Jezi, timoun mwen yo. Mèsi wi, mèsi, m apresye sa wi, nou chita, nou chita, nou pale. Oh, Dajou, ou pa bezwen kriye, ou konprann. Medam, pa gen mo pou m di nou mèsi. I'm sorry, mom. M espere w ap jwenn fòs pou padone pitit ou. Bondye konn padone, mwen menm mwen deja padone w. Mwen espere apre erè sa, pap gen lòt erè ankò. Mwen aksepte pou mwen rekipere w pou lakay la, pou m wè kòman w ap devlope, pou m kapab ede w nan sitiyasyon sa a e pou soti. Mèsi. Mèsi medam, mwen kontan du fè ke nou te resevwa l lakay nou pou mwen. Mèsi anpil, anpil, anpil. Dachou di mwen ke li te nan lari, se jwenn nou jwenn li. Epi se lè l ap eksplike nou ke mwen menm m te mete l deyò. Fò Dachou te pran leson sa. M pa kwè Dachou ap janm repase, retounen nan paj sa ankò. Kounye a m byen kontan ou back, ou pa bezwen kriye cheri, ou pa bezwen kriye. Manmi deja padone ou, so bliye tout bagay, manmi avè w nan sitiyasyon an ok cheri. Mèsi anpil pitit fi m yo, Bondye m nan va beni nou. Dachou, mete w alèz. Mèsi manmi. Ou pa bezwen kriye, ou pa bezwen kriye, ou lakay ou la. Manman ki gen soufè. Ok cheri, ok. Medam mwen yo, nou pa pran ti ji, ban m al pare ti ji, pa pre, ban m al pran ji pou nou. Mezanmi, sanble pitit la gen tranche. Mezanmi Dachou sanble gen tranche manman. Dachou wap gen. Mezanmi. Li sanble gen tranche. Dachou. Dachou.